kesyon yo. Ok? Premye kesyon m gen pou m poze, sa se pou Elisha. Premye kesyon m gen pou m poze w, ban m yon bèl moman ou te pase an Ayiti. Ah, kèt. M gen anpil bon, m gen anpil bèl moman, wi. Ban m youn. Sa difisil. M pase anpil bèl moman Jele Plaj avèk nèg yo. Can I do shout outs? Yeah. Yeah. M ap fè yon shout out bay Papou, Chal, Lele, konnen baz moun ye, nèg Jele. Ok. Mèsi. Ok. Mèsi. Ok. Ok. Ok, m renmen kesyon sa. Dezyèm kesyon m ap poze w, èske ou renmen Ayisyen yo? Wi, m renmen Ayisyen yo. Ok. Ok, ok. Ok, twazyèm kesyon m ap poze w, di kèk bagay Ayisyen te fè w ke w pa t renmen lè w te Ayiti. Wi. Di m kèk bagay Ayisyen te fè w ke w pa t renmen lè w te Ayiti. Kèt. Te gen kèk, gen kèk, ah. Ok. Kisa w pa t renmen? M pa t renmen bagay tankou rasis, moun jije pa koulè, ou te konn wè misye di, oh, gad on blan, blanco. Ok. M pa renmen bagay sa. Ok. Li di li pa t renmen lè moun rele l blan. Li pa renmen sa, se sa l pa t renmen lè moun fè l lè l te Ayiti. Ok. Katriyèm kesyon m gen pou ou, èske lè w te Ayiti ou te gen mennaj? Wi, m te gen mennaj, wi. Wi, pa genyen. Ou di Dieu pa gen mennaj. Ok. Ok, senkyèm kesyon. M pa jwenn youn non, gade yon zen. M ap ba ou wi, ou mèt poze w, m ap ba ou. Ok, senkyèm kesyon, ki manje ayisyen ou te pi renmen e ki manje ayisyen ou pa renmen? Bon manje ayisyen ou sos pa renmen. Sa pa poze la wi. Ok. Ok, ou renmen tout. M panse m renmen tout wi. Ok. M konn sa m pi renmen, m renmen diri sòs pwa ak poul. Ok, manje prefere l se diri sòs pwa ak poul, men li renmen tout manje ayisyen. Sa se yon bon kesyon. Ok, sizyèm kesyon. Ban m de rezon ki fè w renmen Ayiti, de rezon ki fè w pa tèlman renmen l tou. De rezon ki fè w renmen l, epi de rezon ki fè w pa tèlman renmen l. Ayiti wi. Peyi a. Ayiti, peyi a. Peyi a. Wi. Bon, premye rezon, peyi a se yon bèl ti peyi. Ou konprann, gen bèl ti plaj, ou konprann, bèl ti plezi. Ok. Apa, dezyèm bagay m renmen, se manje a wi. M renmen manje anpil. Oh, manje a. Ok, ok. M renmen manje ayisyen anpil. Ok. Se manje prefere m. Ok. Ban m de rezon. Ok, de rezon ou pa t renmen, ki fè w pa t renmen Ayiti. Bon, premye rezon, konn gen kèk dezòd, bagay, m pa renmen blokis la nan Pòtoprens menm. Gen anpil blokis, apre sa, blokis. Konn gen dezòd tankou, Manifestasyon? Wi, manifestasyon. Sa se de rezon li bay e de rezon yo, de bon rezon. Li pa renmen blokis ki Pòtoprens lan, epi li pa renmen manifestasyon. Sa yon sèl wi, li t ap di w, li te gen lòt wi. Li te gen lòt wi, m pa renmen DH, tout moun pa renmen DH. Oh, pa gen moun ki renmen DH mwen. Ok. Li ban mwen rezon yo ki fè l te renmen Ayiti e rezon ki fè l pa t renmen Ayiti. Ok. Kounye a la, ki youn nan pi bèl moman ou te pase ak Gabriel an Ayiti ke ou p ap janm bliye? Wi. Bon, m pa konn si m ka di sa sou kamera. Wi, gen de moman sa yo, yo. M pa konn si m ka di sa sou kamera. M te gen yon bèl moman lè, m panse youn nan pi bèl moman m te pase ak Gabriel, se lè n te fè fèt jou avan maryaj la, bachelor party. Wi, nou te fè fèt nèg, Nou te fè. Kijan yo rele sa? Bachelor party an kreyòl. Yo te fè vit gason anvan maryaj nou an, yo te fè vit gason. Yo te achte anpil byè. Wi, shout out Touta. Non, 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 pa anpil. Wi, shout out pou Touta. Wi, Touta. Yo konnen w la, yo konnen w la papa. Ok, pi bèl moman ke l te pase avèk Gabriel, ke li p ap janm bliye, se te avan maryaj mwen an, yo te fè yon vit gason. Ok, ok. Poukisa ou ta renmen tounen Ayiti? Poukisa, pou ki rezon ou ta renmen tounen Ayiti si w ap tounen? Ok, di m poukisa ou t ap tounen Ayiti si w t ap retounen? Bon, m ta renmen tounen pou m te ka wè tout zanmi m, w konprann, baz mwen yo. Ok. E pou tou, pou m te ka pran anpil bèl plezi. M konn pase anpil bèl plezi Ayiti, w konprann, sou plaj. M konn pran plezi avèk moun yo. Ok, sa se repons ou. Ok, Si ou ta vin milyonè, kisa ou wè ou ta Bondye mete sou kè w oubyen ou gen sou kè w pou ta fè pou Ayiti? Ah, sa difisil wi, pa pran ide m nan non papa. Pa pran ide m nan. Sa se fason pa w. Kijan ou te ka wè ou t ap ede Ayiti? Nan ki fason ou santi ke si w ta vin milyonè ou t ap ede Ayiti? Bon, M pa konnen. M gen anpil bagay m ta renmen fè pou Ayiti, w konprann? Ban m youn ladan yo. Pwoblèm kouran an m ta renmen ranje l menm. Oh, m bat bravo. Li ka bon vre. M bat bravo. 24 sou 24 pou tout moun, w konprann? Oh. 24 sou 24. Oh. Oh, m bat bravo pou kesyon sa. Bèl repons. Yo mèt tou jete nèg bannann nan, mèt hot sauce tankou prezidan. Ok, m bat bravo pou ou. Ok. An w ap li l. Oh, bon, bon, mete l. Ok. Kesyon sa li plis pou Gabe. Ou menm tou Gabe, èske ou ka di m kisa ou t ap fè si w ta vin milyonè? M te wè w t ap pale de konstwi yon lekòl. Wi. Di m nan kèk mo kisa w t ap fè. Kijan sa t ap ye? Lè w di m, lè w t ap pale de konstwi lekòl, kijan sa t ap ye? Li t ap yon. Ok, di m kijan sa t ap ye. Premyèman, li t ap yon gwo pwojè. E m te di w sa deja, li pa t ap ka milyonè, fò m ta gen plizyè de milyon. Paske yon milyon pa t ka fè yon bon bilyonè. Wi, pa bilyonè, men fò m ta gen yon 50 milyon, 25 milyon. Ou va konprann pou m fè yon bon bagay. E ki jan de lekòl li t ap ye? Li t ap yon lekòl pou montre timoun. Timoun rive nan laj piti sòti jiska 18 an. Men ou te di, y ap aprann lekòl men y ap vin fè inivèsite yo isi. Wi, a vle di. Ou te ka fè yon lekòl angle ladan l tou. E pa lekòl angle non, depi piti ou t ap gentan e kòmsi lè timoun yo ap aprann kijan pou yo pale ou ap montre yo kreyòl epi nan menm tan yo ap montre yo angle. Epi y ap vin konn tou de. Epi lekòl la t ap kòmsi ou pa konprann? Wi. Epi t ap gen egzamen k nan kreyòl, egzamen k nan anglè. Ou pa konprann? Epi yo t ap vin etidye, epi rive yon nivo lè yo rive nan high school, kòm e. Inivèsite? Yeah. Non, high school. Ok, high school. Tankou nevyèm, dizyèm. Yeah, Ok, jiska filo? Wi, jiska filo, yo t ap kòmsi prepare yo pou sa k rele SAT an anglè. Sa se yon egzamen leta, egzamen ki pou kòmsi ede w antre nan inivèsite. Yo t ap prepare pou li e nou t ap oblije gentan pale avèk gouvènman an pou nou fè, pou nou pale avèk anbasad la, ou konnen, m konnen kèk moun nan anbasad, nou t ap gentan pale avè yo epi, epi bagay yo t ap, yo t ap. Ok. Men ide li genyen, li vle si l ta gen yon 50 milyon dola yo, li ta pral Ayiti, li fè yon gwo gwo lekòl. Men 25 t ap ka fè l. 25 milyon t ap ka fè l tou, li t ap fè yon gwo gwo lekòl, e nan gwo gwo lekòl sa ou t ap ladan depi piti, ou t ap grandi ladan l, epi arive yon lè, ou t ap vin, li t ap fè koneksyon avèk gouvènman an, li t ap fè koneksyon ak anbasad la, epi arive yon lè pou vin isi, pou vin nan, depi ou te pase nan lekòl la, ou sipoze vin isi, vin fè inivèsite w. Se yon bèl bèl ide li ye, m swete Bondye beni w, li ba w lajan sa pou ka, pou nou ka fè rèv sa reyalite. Vin reyalite a nou de. Wi, men fò m di w yon bagay avan tou. Pou e kòmsi vini Etazini, e pa pou kòmsi kite Ayiti non. Paske Ayiti, lè n ap pale kòmsi de peyi, Ayiti avèk Etazini pa kòmsi lè m Etazini m pa santi m pi alèz ke lè m Ayiti. Lè m Ayiti m santi m pi alèz. Men sèl rezon ki ka fè moun vini Etazini, Se, nou pa bezwen bay manti, se pou lajan, pou opètinite. Se pa vle di ke m ap eseye retire moun Ayiti paske Ayiti pa bon peyi. Non, men Ayiti pa bay opètinite pou okenn moun. Men si fanmi w, fanmi w se yon gwo chèf, oswa ou konnen yon moun ki travay la, yo ka ba w yon djòb. Men pa pou di kòmsi gen opètinite pou tout moun. Se pou rezon sa yo t ap vini Etazini. M ba nou ti bravo pou ou! Wow! Gabriel le président! Woy tonnè. Ok, nou prale avèk yon lòt kesyon ankò. Kisa nou toulède a, kisa nou regrèt nou pa t gentan fè lè nou te Ayiti? Ban m yon bagay ke ou regrèt ou pa t gentan fè lè ou te Ayiti. M konn pa wot sou sa deja. Kisa? Ou konnen l monchè. M pa konnen non. Kisa m te regrèt m pa t fè? Wi. Bon m pa sonje m kite okenn regrèt Ayiti non. Ok. M fè tout sa m te gen pou m fè. Regrèt non men m toujou vle tounen paske m sonje l. Ok, sa bon. Sa bon, yon dènye kesyon epi nou fini ak tout repons yo. Pandan 9 an nou toulède te fè Ayiti a, èske nou te lekòl? Ki bò nou te lekòl? Si, lè nou te Ayiti? Yeah. M te, e, te gen yon lè m te lekòl Site Limyè. M te lekòl Site Limyè yon lè tou wi. Yon ti lekòl blan, e, nan Simon, Okay. E m te fè yon ti tan la, men l pa t tèlman bon. Non, l pa t bon. Apre sa, nou fè lekòl lakay nou, sou laptop, avèk manman. Sou entènèt? Wi, sou entènèt. Avèk manman. Ok. Ha, ok, ok. M bat bravo pou nou paske nou reponn tout kesyon yo, nou bay, nou reponn kesyon yo, nou reponn yo byen, e nou pale byen pou tout moun konprann. Mwen espere ke tout moun te renmen videyo sa a. E si w vle wè plis videyo de mesye Elisha. DJ alias Hot Sauce. M kwè w. Mete yon like nan, mete yon like nan seksyon, nan, mete yon like pou mwen epi ekri m nan seksyon kòmantè a pou di m kisa w te panse de ti frè Gabriel la e de Gabriel e de tout repons ke sa ke yo te bay la. Mwen renmen tout moun anpil e kontinye pataje chanèl la, kontinye abòne epi kontinye ekri nou, n ap reponn nou. Nou ale, n ap wè nan yon lòt videyo ki pa twò lwen. W ap di yon dènye bagay? Ebyen, m ta swete nou yon lòt lè. Epi li single tou, tout bèl ti fanm ki sou, tout bèl ti fanm ki sou, ki sou, ki sou chanèl mwen an. Snapchat, Eli Quarter. Yeah, bèl ti gason, bèl ti gason sa. M t ap kontan anpil si Hot Sauce te jwenn yon Ayisyen. Bèl ti gason sa, li pa gen mennaj. Non, sa, sa li menm, nou ka wè non m ekri nan fwon l, men sa pa gen mennaj. Gon diferans tou wi. Hot Sauce poko konn sa, gon diferans wi. Avèk e fanm ayisyèn avèk fanm blan. Ki diferans ki genyen? Mezanmi, videyo a vin pi enteresan. Ki diferans? Kòman ki diferans? Ki diferans genyen? Ay ay ay! Fanm ayisyen pi bon monchè. Mezanmi! Pi bon. Mezanmi, bon, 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 Nou pa sipoze di sa sou YouTube non. Videyo, videyo a vin pi enteresan. Videyo a vin pi enteresan. Mwen espere ke nou te renmen videyo sa. M ale. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen epi abòne. Envite fanmi w, zanmi w, mari w, mennaj ou, tout fanmi w nèt vin abòne sou chanèl la. Mwen renmen, mwen renmen nou tout bèl abòne m yo anpil anpil. N ap wè nan yon lòt videyo ki pa twò lwen. Bye! Bye!